pa di m anyen non. Ey, pandan se tan m pa di w anyen, ban m ale paske. Ou prale vit konsa la? M pale avè w. Èske w pa pran m avè m? Ok. Èske w pa aksepte pou pase yon moman avè m? Yo jis vle sa. Non, non, non. Serye? Non, non, non. Yo pa bezwen konn bagay konsa. Non, ban m ale, ban m ale, ban m ale. Talè chita. Non, talè. Ou mèt chita. Non, ban m ale. Poukisa w prale la? Ki pa grav, mwen. Ebyen ok, kòm ou pa vle m ba w vag. Kot telefòn ou? Nan pòch mwen. Telefòn ou an fè bèl foto, telefòn mwen an dichaj. Fè yon foto mwen sou telefòn ou an, silvouplè. Lè w fini wa voye l pou mwen jis pou m genyen l kòm yon souvni. Mwen menm avè w k ap fè l. Mwen avè w? Wi. Non, m fè l pou kont ou pito. Prete m telefòn ou an ban m fè l. Sa w wè? Ou wè nou sanble? Ou wè jan nou sanble? Eh, nou pa sanble non. Nou pa sanble. Konsa w di, premye gason m wè di konsa. Ou plis sanble. Ou wè se Keke ki la? Ou wè se Keke ki la? E mwen k ap pale avè w, e pa Keke k ap pale avè w. Ou mèt ale, ou gate sanm. Non, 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 pa gen pwoblèm. Konsa pi bon. M ap rele w. M ap kite w kalme epi m ap rele w, tande. Rele m, èske nesesè? M ap rele w, kale w. Di Keke m te nan kay la, tande. Eh, sa k ap pran la? A fò m pran w kanmenm. Mèt fè sa w vle. Ah, jodi a t ap touye m li. Kòman sa? Jodi a se diferan de tout lòt jou. Yeah. Oh, lòt jou yo m pa t konn fè pwen? M te konn bwè senk, men jodi a m bwè 10. Oh, mèsi. Mwen menm m te gen pou m di w. E mesye la k te vin la wi, mesye zanmi w lan ou te vin la avè l la. Kalou. An wi, Kalou. Kounye a misye te vin la, li mande pou ou. M di l ou pa la, m panse l te rele w avan l vin la. Non, m pa pale avèk Kalou non. M di l ou pa la, malgre m di l ou pa la, li chita. M te ofri l yon bagay pou l bwè. Li t ap tann mwen. Li jis bwè. M pa konn si se ou l t ap tann. Men, m pa t vle di w sa, men m jis di w sa pou ou. Jis pou se pa li menm k di sa oubyen pou se pa sispèk ou sispèk sa. M jis di w sa avan, men m pa vle pou w fache ak sa m ap di w la. Ou pwomèt mwen w p ap fache. Bon, non. Bon, kòm m poko konnen tou. Ah ok. Kounye a misye vin la, epi apre sa, l ap vin di m konsa o, cheve nan tèt mwen an bèl, li kòmanse ap manyen m, li di o l renmen m kareman wi. Kisa? Wi. A pa bagay konsa Kalo. Bon m di w Kalo k fè bagay sa. Kounye a l ap vin di m o si m pa wè nou sanble, o kòm madanm ni pa la, èske m ap ka satisfè l, bagay sa o. Enben, Kalo pral jwenn avè m monchè, Kalo ap di w pral satisfè l, se pa m. Wi, m pa t vle pou w fache. M pa vle pral nan kont avè l tou, men m di w sa. Non, kòman, sa plis ke kont, Kalo pa ka vini lakay mwen epi non sèlman li pa jwenn mwen epi pou Kalo vin ap. Ou si wè m te manti, ou ka gad sou telefòn li an pou w wè paske li te mande m fè yon foto, w ap wè m gon foto, li fè yon foto avè m sou telefòn li an, l ap di nou sanble. Nou sanble. M wè kot misye, m wè sou telefòn misye pou m konnen kòman misye fè tranzaksyon sa. Wi, Kalo, moun sa m sezi wi. M di l konsa, oh, m di ma, m di, bon, Keke zanmi m, epi lè fini w ap vin di m bagay sa. Nèg yo fin anraje, fanm nan gen rezon li te ale kite misye, misye genlè pa bon vre. Monchè sak pase menm mwen m pa konprann ou menm nan moman pase ou te konn vin lakay mwen dri menn m pa gen kontwòl ou menn sak pase menm. Monchè nan jou pase yo menn sak pase ah m pa bezwen twò konn bagay yo ou konn bagay yo madanm mwen kite kay la bagay sa yo. Madanm ou wi menn. Ou pa fè pa di m ou pa konn sa monchè. Bon bagay sa bon pa pase lakay mwen dri ankò pou vin di kijan m fè konnen baz. Ou te konn banm baz ou pa banm baz ankò sak pase. Ou konn sak di a bon ok madanm nan kite kay la pa sak pwoblèm nan nan moman an ou konn sak pwoblèm nan? Sak pwoblèm? Bon zanmi madanm nan ki rele Laura menn. Manzè bèl ti fanm bèl ti fanm. Manzè di m li renmen m menn. Manzè di w li renmen w men èske l konnen w gen madanm? Monchè non m di w manzè zanmi madanm mwen monchè m di w zanmi li konn al lakay la li konn vin lakay la bagay sa yo. Epi l di w li renmen w? Monchè m pa konnen èske paske pandan madanm mwen kite kay la epi manzè ap pwofite oubyen m pa konnen sa depan. M pa konn, pwoblèm nan m pa konn sa k nan espri l. Men ki pwoblèm ou te gen avèk madanm ou? Monchè, istwa madanm mwen an, n a gentan jere sa, n kite sa. Men, e, sa k enpòtan, m Non sèlman Laura, Laura menm, Laura, bon, m pa konn si madanm ap Ou renmen l, ou renmen l, pase janm wè w ap chite. Non, Laura, li pa lèd timoun. Li pa lèd timoun, gade. Bon, bon ti bagay. Non, sa k pou nou. Vin vakabon kounye a, e sa k fè menm lekòl la, menm nan kou w pa ale a. Sa k pou li w dwe ba li l. Epi sa k di ankò, zanmi m nan k rele Keke, misye big patnè m li ye. Chak lè m al kay misye m pa janm gentan m ale. Avan, e mwa pase m ale. Epi, lè m fin ale, apre yon 3, 4 jou konsa, m pa raple m. Telefòn mwen sone, kiyès ki rele m? Madan misye. Madan Keke? Wi, di m Keke ap rele m pou m pase wè Keke. Bon, m te tou nan zòn nan, epi m pase wè Keke. Lè m rive, m pa jwenn Keke, li di m, m te mande kot Keke, li di m non, èske m tande se yon vwa fanm, yon vwa gason ki t ap pale, èske se pa yon vwa fanm, vwa fanm bagay sa yo. Pale avè l, pale avè l. Manzè di m wi, li renmen m. M di manzè non, men Keke se zanmi m, m pa ka avè w menn. Menm madan Keke tou di l renmen w? Li di m li renmen m, li di m men Keke zanmi m menn, m pa ka avè w, se li di m o non bagay. Sa k pase konsa? Ou gon ti talbè sou ou menn. Ti talbè a menn. Tout medam yo ap vide sou ou konsa. Ou pa konn depi w pa gen fanm konsa? Yo pa gen fanm. Bon ou te gen madanm ou? Non kounya men kounya tout madanm konn madanm mwen. Men sa k pase èske ou toujou renmen madanm ou menm? Ah kounya la madanm mwen vin m pa konn madanm mwen monchè. Men èske ou pa a la rechèch li menm? Bon si w te yon detektif m t ap peye w pou chache l mwen. Bon kòm ou pa detektif pa gen pwoblèm. Pa yon detektè. E monchè pwoblèm nan bon kòm kounya la m pa konn desizyon madanm mwen. Madan Keke a menm sa m pa ka menm panse avè l paske Keke se zanmi m li gen mari sa m pa antre nan sa. Monchè. Men pou Laura plizoumwen. Kèt menn, ba misye pa vle pran apèl la. Kèt, m bezwen misye kanmenm, fòm jwenn misye menn. M al tcheke misye lòt bò a menn. E vre papa, fòm gen kontwòl misye, pase jodi a la, sa k ap fèt la, l ap fèt menn. Misye eklere twòp menn. Non bagay pou m di w non. Sa w panse fè a lavni? A lavni, m panse kote m ye a la pou yon ti tan epi aprè chèche yon kote ki pi mye. Bon, m dakò m pa dakò. Paske m remake ekonomik ou desann. Epi ou pa ka viv san mari. Ou deja gon fwaye, fò w met w retounen lakay ou. Le ou la fason, m pap tounen nan kay lan, koz sa k te fin pase a. M pap tounen, kote m pa vle pou jwenn kat memwa pou m pral nan diskisyon ankò, m bay vag. Cheri, ou pap travay e m pap travay mwen menm. Ou konprann mwen? M swete w konprann sa m vle di la. M pap travay, ou pap travay. E ou pa gen yon biznis, ou pa gen yon anyen k ap rantre. Tout sa w te genyen, se depanse w ap depanse. Antouka, m pa anvi tounen non. M pap tounen. Cheri, fò w tounen. Fò w tounen al jwenn mari w. Kèlkeswa lè kondisyon. Antouka, kòm ou di m tounen, m ap tounen, men m plis anvi pa tounen ke m tounen. M pwomèt ou m ap toujou, m ap toujou la pou ou. Bon, toutotan ou bezwen mwen, ou bezwen sèvis, bagay sa yo, konprann. Antouka, sa vrèman pa fè m byen, e sa fè kè m vrèman pa kontan retounen nan kay la ankò. M p ap ka wè w souvan ankò, nou p ap ka pale souvan. Antouka, moman nou yo ap vrèman, vrèman, vrèman manke m. Yeah, m konprann sa. Mwen menm tou, w ap manke m totalman. Men grenn avantaj nou genyen, mesye a still ap travay, lè sa nap pran, nap fè plis pridans. Antouka, m pa pwomèt ou non men map eseye. Depi kilè wap rele m? Keke. Dat map rele w. E misye Keke a? Wi misye Keke a. Dat map rele w, mwen pa rapèl mwen. Jan mwen di move a, li pral bat mwen. Nèg a bay bout mwen kòman bat mwen, kòman bat mwen. Ou di fè. Misye ke, e pa misye pa, pa misye pa sa li, misye gen men. M ka pran desizyon m pa sa yo men m gen. Sa k pase? M pa konnen non men. Sa k fè w men? Pale avè m. Ah m poze. Ah m nan twò lakay la wi. Wi aprè m t al lakay ou, m te pase lakay ou. Bon ou wap vin lakay mwen ou pa rele m tande fè sa. Bon mwen di w pa konn fè ou pa rele m. Kòman sa? Kòman kòman sa? Wap vin lakay mwen wap banm apèl men. M te nan zòn nan, m te pase lakay ou men. A de? Pa bon, ou pa bezwen a de. Telefòn ou an pou rele m. Oh. Cheri, ale. Pa fache, ok. Pa fache non. Ou montre m sa. Non, kè m jis pa kontan. Kè w ap kontan. Kè w gen pou kontan, tande cheri. Ok? Ah. Sa m dwe fè la? Men mande m pou m tounen kay mari m, m konprann li vrèman vre, m konprann li ke mwayen ekonomik mwen kòmanse desann. Ok, m ap rele Juno, kòm se te zanmi m te konn eksplike sa k te pase yo, m ap rele l epi pou l ban m yon ide. Ou wè sa misye fè m. Kè sa? Èske sa e madanm ou? Kalo wi. Wi. Kalo men nou menm ki fè kalite aksè sa menm. Madanm mwen di misye vini epi met men sou li tout bagay. Banm telefòn mwen non zanmi. Kòman ki telefòn ba w la bro? Mwen pap vin fè nèg bat mwen la non. Telefòn bro, te foto madanm mwen sou telefòn mwen ya wap di bon. Yon nèg la rasta li wap vin. Yo, non pa kesyon rasta men nèg zanmi m ye men. Pou pale ansanm avèm M pa zanmi w men. Si m te zanmi w ou pa tap vini pou vin dezafiche madanm mwen men. Kòman kisa? Nèg la zanmi m ye. M pa zanmi w men. Kot madanm ou? Madanm mwen lakay mwen, men la ou pa gen yo pral di m kot madanm, men foto, men foto madanm mwen sou telefòn ou wi men. Kalo monchè men ou vin ou lage kò w nan vakabon nèt kounya. Pa vakabon men. Men kòman w fè ou. Epi konsa, pou m pale, paske vrèman santi m pa nan moman, franchman. M vrèman santi m. Lida? Ma chérie, ou mèt antre wi. Ah, ou fè m ti tèt zanmi m. Ou mèt antre, ou mèt antre avè m. Chaje. Kòman w ye kòkòt? Mwen la wi sè m. Sa k pase? Ah, pitit ou konnen nou la. Kòman sante a ye? Nou la nou poze. W ap kale kò w la, ou bèl wi manman. Mèsi sè m. Sa k pase? M la m poze, m la pou si pou sa. Ou tande fanmi w? Wi, m pale avè yo wi. E kisa k pase menm m wè w rele m menm w. Ah, sa w konnen m vle di w la pitit. E ou konnen m te kite kay Kalo a. Kounya la, m te vin nan fanmi la. Epi brèf, mwayen ekonomik mwen kòmanse desann vrèman vre m konprann. Epi lòt jenòm nan, ou konn lòt jenòm nan. Niko, li pa, li pa vrèman gen mwayen pou li ede mwen, tou sa, kounye a l mande m, le fait que mwayen ekonomik mwen kòmanse desann, li mande m pou m tounen kay mari m, like, m pa konnen, m jis rele w pou ban m yon ide, paske m te konn mete w okouran de sa k te konn pase deja. Se bagay sa m te konn ap di w lan kòkòt. Ou pa ka di ou pa sonje m te konn pale w. Sa vle di kèlkelanswa gason an, depi gason an wè ou ka mari w, l ap ba w pawòl, l ap ba w pawòl. Se yon fason l ap fè pou li just kreye pwoblèm nan mitan nou. Gade kòman w t ap byen viv ansanm avèk mari w, ou te alèz, mari w te ba w tout sa w te bezwen. Hein? E kounya la, kisa ki vin rive? Ou vin nan pwoblèm. E fòk ou pa bliye tou. Alò, Si mari w mande pou tounen, ou oblije tounen. Ou pa konprann? Paske li renmen w. Si l ap mache chèche w nan tout lari, l ap mande pou ou, li bezwen konn kote w ye, ou oblije tounen. Sa vle di ou pa ka kraze fwaye w pou konsa. Si nèg lan li menm, se vre, ou te vin ansanm avè l, Si kounye a pwòp konsyans li, li kapab di w konsa pou tounen ansanm avèk mari w, èske w panse li gen yon bagay serye l pral regle pou ou? Ou pa panse pi devan l ap lage w nan wout? Yo menn, e pa w fè nèg la menn manke vin kraze vit machin mwen la menn. Kòman menn? Bon misye sòti pou l met men nan gagann ou menn. Kounya si m pat pran machin nan m te derape avè l la. Nèg la pran telefòn ou la avè l, anben tout sa l t ap di yo se vre menn. Kòman se vre a? Èske w kwè nan sa l di a? Èske m kwè? Bon rete trè saj menn. Ou menm kalo m konnen ou menm kalo menn depi yon nèg fè yon bagay menn ou prèske kraze brize a menn pa fè m bagay konsa papa kounya si w te fè nèg la vin kraze ti vit machin mwen an la menn. Èske w kwè nan sa misye di a? Ebyen sèm ou konnen m renmen w se bon zanmi m ou ye sa ou fò pou m pale m pa ka manke w paske konsèy ou yo vrèman enpòtan pou mwen. Yeah ou konnen m pap janm pa la pou ou. Antouka cheri m te kontan wè w m te kontan bon retou jan m di w lan. Piga ou al panse kite lòt moun pran tèt ou ankò pou kite menm bagay yo rekòmanse. Dakò cheri? M kontan wè w tande. Ok cheri, m ale. Ou pa vle m pa kwè a menn. Bon men foto nèg a, nèg a moutre m foto, foto kote w ap tèks ansanm avè l epi foto madanm ou, sa k pase menm? Monchè pa gen pwoblèm papa, gen ba, wè, pa gen pwoblèm. Ou kwè pa vre, men ok pa gen pwoblèm. M nan ma, pa gen pwoblèm m ap pran l a pye papa. A pye pou pran l vre gade wè. Non pa gen pwoblèm papa, m pran l a pye frè m. E poutèt sa m pa ka wè w lakay la fasil la. Non ok pa, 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 pa gen pwoblèm zanmi papa. Yo, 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 pa gen pwoblèm. Gade papa. Poze men. Ah, ou ale vre men? Mwen ale men. Vakabon. Jan Kalo ye mesye. Misye nan fanm nèg yo mesye. Gade misye anndan machin nan ansanm avè m. Poutèt yon ti pale y ap fè a misye pou m wè si se vre. E misye pa janm vle bay verite. Nèg la montre prèv ke l ap twonpe madanm nèg la men. Men kounya la, si nèg la te vin kraze ti vit machin mwen la, m pral bay Kalo limit li papa. Misye pa nan pawòl avè m frè m ale. Oh, tèt chaje. Bèl Lora, bèl Lora, bèl Lora. Anfòm? Anfòm. Oh, kòman ou konn konsa? Anfòm. Anfòm. Paske ou ban mwen manti. M pa ba w manti. Paske m te di w, ban m yon dat endetèmine, yon dat sa vle di pou m gentan panse, pou m gentan pale. Ou bèl wi, an pa la. Mèsi kòm toujou. Sa k gen de nouvo? Paske ou konnen m gen yon rezilta nan men. M gen yon dosye nan men w, ban m rezilta a. Sa w panse w pa ka ban mwen l la? Mwen tire pou ou. Mèsi. Se pa grav, pa grav. Se yon ti bagay, m jis retire pou ou. Fè kè m kontan wi. Èske w serye, Laura? Oh, kòman m pa serye a? Non, fò m di w aprè m te fin di parabòl la, menm si m pa t anvi panse avèk bagay la, m pran, m te domine lespri m anpil, m panse avèk, m panse avè l anpil. E aprè sa? Non, èske w te, èske w santi w, èske w serye? Wi, m serye. Ou pa serye ou menm? Ou pa wè m serye tou? Monchè, fò m di w, m sot fè yon diskisyon ak yon vakabon la menm. Bon. Kòman w fè nan vakabon? Bon, lè m di vakabon, se fason pale, se pa vakabon vre, se fason pale, se pa vakabon. E m sot fè yon ba, misye fè m yon ti kas gate san m la, men pa gen pwoblèm, n ap ka kontinye. Bon, Laura, fò m di w, si w serye, sa pou yon plezi pou mwen pou m di w byenveni. Sa k genyen menm? Sa w gen ak misye menm ki fè? Misye se m pa kab di w kò m pa rekonèt ou men m te wè avèk misye. Jis mwen avèk misye te zanmi, misye al lakay mwen m pa la. Madanm mwen ap esplike m ke li bay misye vè epi misye chita epi misye pa vle ale. Epi madanm mwen ap esplike m ke men misye vini pou mete men sou li tout bagay pou jan l ap fòse l menn. Kalo wi. En en. Monchè, epi madanm mwen di misye vini pran foto avè l, epi lè w wè m parèt la, m pran telefòn nan, epi jis m wè foto a la. Yo, m pap ba w manti, se pa ou menm la, m kase tèt misye la. Monchè, men, m t ap jere misye, m t ap jere misye pou respekte fanm moun. Ya, kòm nèg frajil anpil nan bagay madanm nèg. Men mwen m se nèg m respektye anpil menn. Monchè, m zanmi a misye depi lontan menn. Ou konprann, mwen a misye menn nou te nan lekòl, nan fakilte anba a menm. Menm wè misye ap rate jou lekòl yo menn, m pa konn poukisa menn. Èske misye nan Misye vakabon ye menn. Misye ye menn. Men èske ou konn misye fè ye byen menn? Misye patnè m li ye monchè. Men sa k fè ou vin pa patnè misye ankò? Bon, m oblije m pa patnè misye si nèg la bezwen fanm mwen. M di w mwen menm lanmou m pa nan jwèt. Byenveni, byenveni, byenveni. Dakò. Misye rasta ki wilu menn. Men misye genlè pa jwe pou madanm ni non apa. Monchè, bon sa fèm fè espre m frè. M pa nan madanm nèg. Oh! Limena! Sa k gen la manman? Kòman m fè kwaze avè w la a? Ah, viva, m desann la, ou konnen jodi dimanch m ap fè yon ti flannen. Sa k pase menm? Mwen m pa tande w. Pitit, pandan w pa tande m nan gen afè. Sa k genyen menm? Ban m zen. Pandan w wè m sou wout lan la, a kiyès ou konnen m sot twouve la? M pa ka devine non. Nèg la. Kalo? Wi. Mary, sa k pase? Se jodi a pitit li mete pikliz sou griyo m wi pitit. Sa di m la se kòmsi w pran nèg la? Oh wi, nèg la di m li si sa bagay. Enhen, li serye? Oh m santi se yon gode dlo glase chita sou kè m la Nèg sa pa moun. Bon m ba w sa nèg sa fè. M kwè m wè. Wi. M wè mari m nan vin lakay la mesye a, m tande se zanmi l. Kounye a mesye a fin vini, l ale. Mari w la fè l maledve non? Non. Yo te chita, yo t ap pale, mari m nan prezante m li kòm zanmi l. Aprè sa, misye ale nan demen si Dye ve. Mesye tounen lakay la. A di m? Wi. Kounye a l pa jwenn mari m nan la. O o, misye kòmanse manyen m, li deklare ke l renmen m. vre? Jan w tande a. Pase men nan je w pou wè si e nan rèv ou ye. E kòman? Kale w di m wi. M di w se zanmi mari m nan lè l vin lakay la li fè m konnen ke li renmen m. Kòman Kalo renmen w lan? Ebyen, li ka chwazi renmen m. Ebyen genlè siman se pou vakabon fanm nan kite l. Mesye, mwen nan lavi sa. An, Chedou gen kouray pou l di m al lakay li m koze avè l. M al kay Chedou, Chedou pran telefòn mwen, Chedou rele m. M pa vle antrave manzè, m pa vle di se manzè ki te rele m men. Li di nèg la e mwen k al lakay li m koze avè l men. An palan de sa, pa gen pwoblèm. Kiyès sa k ap rele m la? Kiyès sa, kiyès sa? Alo? Linda?